Bonjour, bonsoir le monde. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a nou pote ti imaj sa pou ou, nou kapab di ti imaj sa paske se imaj la menm nou vle ke ou obsève pou kapab tire leson de grandè, de konbyen, kiyès Bondye nou an ye e kòman reyaksyon bèt yo, bèt volay yo avèk nou menm lòm pa twò diferan. Sa se yon mèvèy. Bèl imaj sa ke w ap remake la, ou kapab remake yon pè zwazo ki genyen nich yo, nè? E li nouris, li gen ti bebe zwazo anndan nich lan. Se menm jan avèk nou menm, nou fè kay, oke? Yo menm se nich yo genyen ki se kay pa yo. Si nou kapab ap swiv, wè manman an, ti vole sa w wè l fè la, se yon fason pou l kapab aprann pitit li vole. Bèt la reyaji, se kòmsi nou ta kapab di se yon moun ki gen konprann. Se menm jan avèk nou menm manman lè nou gen pitit nou. Si w ap swiv la, li la pou li pwoteje ti pitit li. Oke, li la, li prale, li pral dèyè manje pou l pote bay pitit li nan kay la. La sèl diferans ki genyen antre nou menm e bèt sa yo, se ke nou menm, nou gen kapasite pou nou rezone, yo menm, yo pa ka rezone menm jan ansanm avèk nou. Men reyaksyon nou pa diferan. Manman an, yo konnen yo fè pitit la, se pou yo pwoteje pitit yo. Gade bèt sa a pou nou wè. Gade ki kote l sere ti pitit la. Gade pou wè. La a, ou mèt si e sèten, pèsòn bèt p ap kapab apwoche pou vin fè ti pitit sa yo mal. Manman sa ta prefere mouri li menm, tan ke pitit li yo ta viktim de yon move atak de yon lòt bèt. Mezanmi, sa se yon bagay ki gran anpil e ki fò, ki montre nou konbyen grandè Bondye nou an fò, konbyen Bondye nou an li pwisan. Gade pou nou wè, gade kouman manman ap pwoteje pitit la. Kèlkeswa kote li prale, ou gen dwa jwenn nan kote ou wè l chita la, li kouvri ti pitit li pou l pwoteje paske pitit li yo bebe. Papa a menm gen dwa soti pou l al chèche manje pou li pote pou nouri bebe yo. Mezanmi, bagay sa twò bèl e l twò gran. Sa pwouve nou, Bondye nou an pa gen parèy. Bondye nou an se yon gwo Bondye.